M ap swete tout fan mwen, m fè ti videyo sa, se jis pou m vin moutre nou kijan nou kapab verifye oubyen nou kapab poze exchange li a kesyon si toutfwa nou ta gen viza regilarizasyon an pwosesis, nou gen 1 an nou poko jwenn repons, oubyen si w gen 8 mwa tou ou pa jwenn repons, ou ka toujou poze exchange li a kesyon. Kisa k pase? Gen moun ki jwenn li sou 6 mwa, sou 7 mwa, sou 8 mwa, sou 1 an, sou 1 an edmi. Pero si w ta bezwen konnen kisa k pase, ou bezwen enfòmasyon sou regilarizasyon, sèlman pou regilarizasyon silteplè. Ou bezwen konnen, ou kapab poze exchange li a kesyon pa ticket de ayuda. Ou pa bezwen pase pa ni SIAC ni Ley de Transparencia. Sou ticket de ayuda, gen yon tramite espesyal pou sa. Ann al gade avè m sou paj la, exchange li a, Servicio Nacional de Migración .cl, m klike sou ticket de ayuda. Li lan, ale, nuevo ticket de ayuda. M klike sou nuevo ticket de ayuda. Epi li ouvè fenèt sa a ban mwen. Nou mete correo nou, nou mete nenpòt correo, nou mete komin kote n ap viv la, nou mete non nou. Epi yo mande nou kisa nou vle, qué necesita consultar, kisa nou vle verifye. Men la, regularización migratoria. Gen de, m te fè youn pou estampado electrónico a, sa se sèlman pou verifye, pou poze kesyon kisa k pase, poukisa li pran tout tan sa. El trámite. Proceso de regularización, ki pwoblèm? En qué estado mi trámite? Nan ki eta tramite m nan ye? M fè sa, epi m ekri la, m ka ekri. Dja m gen 1 an, m gen 8 mwa depi m fè demand regilarizasyon, jiska prezan m pa jwenn repons, yo pa voye orden de payment ban mwen, m bezwen konn kisa pou m fè. Pi anba la tou, ou ka voye regilarizasyon, papye solicitud regilarizasyon an. E pa papye ki gen pèmi travay la non, gen 3, 4 papye yo te ba nou. Gen youn ki di regularizasyon migratoire, gen youn ki tou se rezolisyon ki se pèmi an. Se regilarizasyon, solicitud regularizasyon ou ka moute lè w voye l ale. Epi yo pran anviwon 15 jou, 15 jou oubyen 20 jou pou yo ba w repons. Ya, se mwayen sa w kapab verifye si w ta gen anpil tan ou fè demand regilarizasyon ou poko jwenn repons. Pataje videyo m yo, n ap wè nan lòt videyo. Swiv mwen.